Bonjou bonswa tout moun, mwen byen kontan avèk nou jodi a pou yon super videyo kote ke m pral moutre nou kijan n kapab ogmante memwa telefòn nou an san pwoblèm. M ap mande w pou rilaks ou pandan w ap bwè yon ti dlo, m ap pran kèlke segond m ap tounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, m ap mande w pou gade videyo a jiska lafen paske Gon bagay m pral di nan fen videyo a m pa ta renmen w pèdi l. Se poutèt sa m ap mande w pou gade l jiska lafen. Ok, ou prale sou Play Store nan telefòn ou an, lè w rive sou Play Store w ap tape ba de rechèch la epi w ap tape Terabox. Lè w fin tape li, w ap enstale l. Kòm mwen, mwen enstale l deja, li ban m posiblite pou m ouvri l. M ap ouvri l. Lè w fin ouvri l, li ba w posiblite pou konekte l avèk yon kont Gmail. W ap klike la pou konekte l avèk yon kont Gmail. Epi w ap peze la, epi w ap peze otorize pou kapab otorize l avèk telefòn ou an. Lè w fin otorize, w ap peze anlè a la. Epi la, l ap moute sou ekran dakèy la. W ap fè next, w ap fè next ankò, epi w ap fè next ankò. Epi lè w fini, w ap klike la pou kapab al pran foto nan galri w yo pou w voye sou li. M ap seleksyone foto sa yo pou m kapab montre nou. Lè w fini, epi, w ale sou galri telefòn ou an, ou siprime yo. Ou kapab fè sa pou mizik tou, ou kapab fè sa pou fichye nan telefòn ou an tou. Depi w fin voye yo sou aplikasyon an, ou mèt siprime tout sou telefòn ou an. Lè w ap repran yo, lè w bezwen yo, w ap moute sou aplikasyon an, epi ou ekspòte yo. Kòm mwen te di nou gen yon bagay m ap di nou nan fen videyo a, kounye a nou rive nan fen videyo a, ou menm ki gen posiblite rive la, w ap tande li. Kisa li ye? Avantaj ou genyen lè w mete foto sou aplikasyon an, yo p ap janm pèdi. Si toutfwa telefòn ou an ta pèdi, ou ta gen yon lòt telefòn, w ap pran menm aplikasyon an, ou rekonekte a menm kont Gmail la, w ap jwenn tout foto ak videyo mizik ou te sere sou li yo. Nou te byen kontan avèk ou jodi a, pa bliye, like videyo a si w te renmen l, pataje e kòmante, e rete okouran de tout dènye videyo nou yo pandan w ap abòne a chanèl la kounya la. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen, a tou de swit pou yon nouvèl videyo.